Jodi a, Ti Panse Jounen an vini avèk yon nouvo videyo pou ou ki se pati 2 100 kesyon ke ou pa dwe poze moun. Si ou pako abòne ak chanèl la, fè sa kounya, epi klike ti klòch notifikasyon an pou kapab jwenn tout nouvo videyo ke nap lage yo. Ebyen, ann pati pou kesyon 6 la non. Dat nou ansanm, kisa k fè nou pako marye? Talè, ou panse ke yo pa t konnen ke yo ansanm lontan? Wi yo konnen, e yo konnen pi byen pase w. Fòk ou konnen ke maryaj la se pou yo li t ap bon. Si yo pako fè l, yo gen rezon pèsonèl yo. Ou tande byen sa m di? Rezon pèsonèl. Lè yon kesyon konsa moute nan tèt ou, li t ap pi bon pou w eseye inyore l. Kesyon 7, Ak konbyen moun ou kouche deja? Di m non, kiyès ki t ap renmen reponn ou yon kesyon konsa? Ou gentan konnen ke li p ap di w konbyen. Ebyen, ou pa bezwen mande. Vi prive yon moun, se si l vle li ka rakonte w li. Sispann fouye l, ou fouye vi prive moun nan twòp. Kesyon 8, Konbyen lajan ou gen sou kont ou? Oubyen, konbyen lajan ou antre nan travay ou? Sa ka rive gen moun ki reponn ou kesyon sa, men majorite moun p ap reponn ou li. Kit moun nan gen anpil kòb, kit li pa gen anpil, li p ap santi l nòmal pou l reponn ou kesyon sa. Paske se pa tout moun k ap vle moun konnen kijan vi l ye finansyèman. Eseye sispann jan de kesyon sa yo. Kesyon 9, Aprè tout tan maryaj sa, kisa k fè w pa janm gen pitit? Ann serye mezanmi. Mwen panse gen yon timoun se sa majorite koup ki marye ta vle genyen, paske yo souvan rele l fwi maryaj la. Men si yo pako gen timoun, sa ka rive ke yo pako prè pou sa, oubyen gen yon pwoblèm medikal, oubyen tou te gen timoun ki fèt deja nan fanmi an, men malerezman ki pa rive ret viv. Èske w konprann ki mal ou fè moun sa lè w poze l yon kesyon konsa? Kesyon 10, Sa k fè w pa achte nouvo bagay, tankou founiti, rad, machin, kay, elatriye? Mwen panse poze yon kesyon konsa vrèman ridikil. Premyèman, ou blaze tèt ou devan moun sa, e dezyèmman, achte nouvo bagay mande lajan. Majorite moun ta toujou renmen gen nouvo bagay. Yo ta renmen gen bèl bagay. Mwen panse ou te konn sa deja. Ebyen, reflechi. Reflechi. Reflechi avan ou poze kesyon sa yo. Nou di mèsi ak tout moun ki gade videyo sa jiska lafen e mèsi tou ak tout moun ki abòne ak chanèl la. Pa bliye klike bouton wouj ki akote ekran an pou abòne epi ti klòch notifikasyon an pou pa rate pyès nan videyo ke n ap lage yo. Rele m motivasyon.